Egzakteman, nou nan awondisman de Lascahobas, kote ke nou rive, nou wè tout ajan BSAP yo reyini la, kote ke nou wè nèg yo an gadavou, e nou pral fè yon ti pale ansanm avèk responsab BSAP la nan awondisman de Lascahobas pou nou kapab poze li kesyon sou kòman e mouvman ke nou konnen ke gon revolisyon nan peyi Dayiti. Bonjou, enspektè. E jodi an nou wè ke nou kanpe an gadavou, èske ou ka eksplike nou egzakteman ki motivasyon ki pèmèt ke nou kanpe jodi a konsa? Bon, mwen salye lemond, mwen salye peyi m, mwen salye DG nou, se Jeantel Joseph. Jodi madi 16 janvye an, nou kanpe an siy de solidarite avèk pèp ayisyen an. Nou kanpe jodi an pou nou di nou pre, nou pare. Kèlkeswa kote pèp la mennen nou, nou prale. Nou pa vin pale anpil. Nou vin sèlman di pèp la, nou menm nan Belladère, Lascahobas, Batis, Savanèt, nou pre, nou pare e nou prè. Ok, nou konnen ke militè pa konn pale anpil. Egzakteman ke nou konnen Lascahobas, se sitou a Pènal, kote ke mesye Guy Philippe te pran inisyativ, li te itilize zòn sa kòm yon zòn estratejik pou li te kapab chavire gouvènman ansyen prezidan Aristide. Èske nou menm tou, nou konsidere zòn sa kòm yon zòn ke nou kapab toujou konsidere pou nou kapab travay? Nou se BSAP. Nou la pou nou jere oubyen sèvi popilasyon ayisyèn, jere anviwònman nou. Nan atribisyon pa nou, nou toujou ap jwe wòl nou trè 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 byen. Men sepandan, nan jan peyi an ye la, nou wè twòp ipokrizi, twòp malvèsasyon, twòp kòripsyon, pèp lan pa gen moun avè l, nou menm nou sèlman di nou pre, nou pare ankò avèk pèp la. Kèlkeswa kote pèp la mennen nou, nou pre pou nou akonpanye l. Jan ke pawòl la di l la, jan ke chèf yo di l la, yo di ke lame, lapolis, BSAP pou akonpanye popilasyon, ebyen nou menm nou di sa, nou pre. Jodi an la, nou pre kèlkeswa lè yo rele nou, nou pre pou nou fè ak de prezans. Ok, etan done ke nou konnen ke popilasyon se sou kont BSAP, lame Dayiti, lapolis, e si tout fwa ke nou ta wè ke lapolis ta vle vire do bay popilasyon an, kisa n ap fè nou menm? Erezman popilasyon an gen BSAP. BSAP la avèk popilasyon an, nou soti nan matris popilasyon an, nou pa ka nye l, nou pa ka abandone l, kèlkeswa kote popilasyon an, direksyon ke li pran an, nou menm nou la avè l, e sesi nou ka pran chaj popilasyon an, jan ke yo ba nou nan, nou menm nou menm nou ap asime. Ok, yon dènye kesyon. Joe, ou pale de popilasyon, oubyen kote popilasyon an mennen nou, nou prale, pèp sa, kòm chak mouvman, chak deplasman, toujou gen yon chèf de fil, kiyès ou panse ki ka alatèt e popilasyon an pou pèmèt aske nou menm antanke ajan BSAP akonpaye popilasyon an? Nou menm, nou di sa deja, nou se BSAP, nou pa yon antite, alò nou se yon kò ki apolitik, men sepandan, pandan ke nou apolitik lan, nou pap kite popilasyon an pou kò l. Nou menm se sinyal popilasyon an ke nou ap pran. Otomatikman ke li di nou an avan, nou wè ke li vle chanjman, li vle fè yon revolisyon, nou menm nou ap goumen avèk li, nou pa gen moun ki pral di nou pran devan, se popilasyon nou menm nou ap swiv. Kèlkeswa popilasyon an te di nou talè la, nou wè l pran lari, nou la pou nou akonpanye l. E sesi nou pap kite l pou kò l. Alò nou konnen Guy Philippe ki sot pase 6 lane e m kapab di nan prizon an tè etranjè e ki de retou tou fe tou flam, m pa pral di li redwi avèk popilasyon an, men si tout fwa e ta gen yon leve kanpe jan ke Guy Philippe ap preche l la sou tout etandi teritwa peyi a, nou menm antanke ajan BSAP nou prè pou nou akonpaye li? Wi, se sa, nou prè. E se sa ou wè nan tout deklarasyon Guy Philippe fè, li pa fè yon deklarasyon ki gen rapò a li menm sèlman, li fè l avèk popilasyon. E kèlkeswa moun ki pran popilasyon kòm dra pou kouvri l, pou fredi, pou solèy, pou mayengwen pa mòde l, moun sa nou ap akonpanye l tou. Kèlkeswa moun li ye. Responsab Joe, un message à la population haïtienne, un message au grand public, alò kisa mesaj lan t ap ye? Mesaj lan se nou soufri twòp, ok, twòp soufrans, twòp ipokrizi, Donk si jounen jodi an la, popilasyon ayisyèn nan genyen lame Dayiti, li genyen lapolis, li genyen nou menm BSAP, fòk nou kapab akonpanye popilasyon an pou l soti nan soufrans kote ke li ap andire depi plis ke 200 zan. Nou menm BSAP nou di ankò, nou pre, nou bezwen yon kout fil pou chèf nou ba nou, kèlkeswa lè l di nou an avan pou nou sove peyi a nan sa l ye a la, nou pre e nou pare, nou pre, nou pare ankò. Wè, m di l an ment fwa.